Bonjou tout pèp ayisyen an. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi an, mwen vin pataje yon istwa avè nou. Yon istwa de chèn e de wozo. Yon istwa ke m konnen anpil nan nou konnen. Paske ke nou te etidye istwa sa a, ke m konnen nou konnen l. Men istwa sa a, se yon istwa lavi ke l ye. Se yon istwa, depi w byen aplike l nan lavi w, depi w byen konprann li, se yon istwa ki ka rann, k ap rann ou reyisi nan lavi a. K ap rann ou reyisi nan tout kote w ye, nan tout sa w ap fè. Ok, l ap rann ou reyisi. Istwa chèn e le wozo. Paske lavi a gen de faz, negatif, pozitif. Ok? Negatif e pozitif. Lavi a gen de faz, ankò yon fwa, negatif e pozitif. Sa k fè m di sa? Paske istwa ke m pral pataje avè nou an, se yon istwa, lè m vin konprann li trè byen vre, trè byen, se li k fè m, si w wè m ka rive yon kote jounen jodi a, nenpòt faz ke m rive wè m pase l, Nenpòt kote m rive m pase faz la, se paske m t aplike istwa sa nan lavi m. Paske vi an gon lè l gon kote pou rive ladan l. Pou w reyisi, fòk ou asepte transfòme w an wozo. Fòk ou asepte obeyi w. Men, Si w konpòte w kòm yon towo, kòm yon bwadchèn, ke w ap kòmanse vre, men w ap tonbe, ou p ap rive. Paske vi an, vrèman prensip vi an, mande fòk ou transfòme w an wozo, epi konsa, w ap reyisi. Enben, rete la, m pral lage istwa a. Tande l byen tande epi konprann li epi aplike l nan lavi nou. E konsa n ap wè n ap reyisi nan vi an. Paske vi an, depi n konprann li, e w gade n ap gade n ap wè n ap reyisi. Ok? Zanmi yo pase sou chanèl la apre n fin gade istwa. Pataje, abòne, like. Ok? Epi Konsa, n ap ban m plis ankourajman pou m al chache pout pou nou. Pase m la pou nou. Ok? One love. Le chêne, un jour dit au roseau : Vous avez bien sujet d'accuser la nature. Un roitelet pour vous est un pesant fardeau. Le moindre vent qui d'aventure fait rider la face de l'eau vous oblige à baisser la tête. Cependant que mon front, au Caucase pareil, non content d'arrêter les rayons du soleil, brave l'effort de la tempête. Tout vous est aquilon, tout me semble zéphyr. Encore si vous naissiez à l'abri du feuillage dont je couvre le voisinage, vous n'auriez pas tant à souffrir. Je vous défendrais de l'orage. Mais vous naissez le plus souvent sur les humides bords des royaumes du vent. La nature envers vous me semble bien injuste. Votre compassion, lui répondit l'arbuste, part d'un bon naturel. Mais quittez ce souci. Les vents me sont moins qu'à vous redoutables. Je plie et ne romps pas. Vous avez jusqu'ici, contre leurs coups épouvantables, résisté sans courber le dos. Mais attendons la fin. Comme il disait ces mots, du bout de l'horizon accourt avec furie le plus terrible des enfants que le Nord eût porté jusque-là dans ses flancs. L'arbre tient bon. Le roseau plie. Le vent redouble ses efforts et fait si bien qu'il déracine celui qui de la tête au ciel était voisine. Et dont les pieds touchaient à l'empire des morts.